Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour et bienvenue. Nou di sa depandamman de kote nou ye, kote n ap gade e lè a. M ap di nou jodi a se yon privilèj pou m akeyi nan studio lakay nou jodi a, Doktè Edner Caïmite. Doktè Edner Caïmite se yon pwofesyonèl nan kesyon edikasyon. Se yon moun de valè e m pral ba l chans li menm la a pou l prezante tèt li. Men m ap di nou dabò, anvan menm m fè tout kalite koze, m ap remèsye nou dèske nou aksepte ba nou ti tan sa a pou n suiv, pou n tande eksplikasyon nou pral bay sou yon seri de kesyon. Doktè Caïmite, bonswa e se yon privilèj pou n akeyi w jodi a. Pale nou ti kras de ou, paske n ap kenbe l rès la pou pi devan. Pale nou ti kras de ou, epi di nou egzakteman kisa yon doktè an edikasyon fè e kisa l ye. Bon, nou di bonswa a tout moun ki ap koute. Nou di se yon reyèl plezi pou nou ankò lakay ou, kèlkeswa kote ke w ap gade e tande. Dominique, nou byen kontan de yon tèl jès ke IFSI lan Konesans se richès, jis pote vini e pale avèk kominote a. Bon, ou poze yon kesyon, se kiyès mwen ye? Bon, mwen se Edner, mwen se pitit yon peyizan ki soti lan yon zòn ke yo rele Chanbelan, du côté de Jérémie, epi ki grandi Pòtoprens. Vini pa bò isi trè jèn, men papa m a manman m te kwè lan edikasyon, malgre ke yo pa t gen anpil. Edikasyon sa pèmèt mwen gen yon degre an jeni, epi mwen gen yon bachelò an jeni, epi yon metriz an jeni. Mwen te santi lan yon epòk pou m te fè yon tranzisyon, m ale lan edikasyon. Sòti de edikasyon, fè yon trantèn dane, epi antre anseye a linivèsite, bon, fè de degre an polisi, de degre, de ou twa doktora an tewoloji, epi enpe de medya. Nan, enterè a, se pa tout akademi yo. Enterè a se moun. M panse youn nan bagay ki fè ke mwen eseye manyen tout zouti sa yo, tool sa yo pou m ale e reponn a bezwen kominote m, se paske m wè moun e m konsyan ke kominote a li bezwen nou e nou bezwen de reprezantasyon. E du fèt ke nou andan enstitisyon ke yo rele IFSI, bon, sa ban m plezi pou m te chapante sa yo rele frame edikasyon an pou pouse IFSI lan zafè edikasyon, epi nou vin tonbe lan dimansyon migrant, kote ke nou dwe bay full and holistic approach domain pou tout migran ki ap pran edikasyon avèk nou. Ou pa gen yon grenn chapo sa nou ka wè l. E sètènman, n ap vini yon lòt lè ansanm avè w ankò pou Eksplike nou sa sa vle di yon doktè an edikasyon. Sètènman n ap vin sou sa anvan. Ann ale bò kote zanmi nou yo, frè nou, sè nou yo, Ayisyen ki antre la a e ki an difikilte. Sa sa vle di la a, nan sans sa a, ki, dapre ou, yon imigran ki fèk parèt, e l ta parèt, pa egzanp, nan mitan ane a, kijan w wè l ka fè pou l entegre l e entegre timoun li nan sistèm edikasyon an pa bò isit? Bon, Dominique, m kwè se yon gwo tonton kesyon ki ekstrèmman lou e yon kesyon ki bezwen pou moun ta mize sou li pou konprann byen. An nou gade, an n fè yon retour d'âge avèk enstitisyon sa ke yo rele IFSI a. Premye paj nou, premye chapit nou, se te pou timoun. Lòske nou gade sitiyasyon edikasyon pa bò isit, nou di, bon, fò timoun nou yo, fò yo jwenn yon ankadreman, moun ki kapab pouse yo ale pi devan. Pandan ke nou ap fè edikasyon sa a, e nou te lan yon legliz, yon kote ke nou t ap disseminate enfòmasyon pou timoun, pou paran, e fè after school program, se la ke nou vin debloke sou sitiyasyon de migrant. Kòm yon moun ki ap fè rechèch, mwen toujou di the traveling migrant, paske migran sa yo, se pa, yo ta vle rete lakay yo tou. Yo ta vle pran edikasyon, men malerezman yo tonbe pa bò isit. Lè w tonbe andan yon sistèm ki pa t prepare pou ou, li vin kreye yon sekèl de pwoblèm. Gen moun yo ki vini, paske yo pa konn kote y ap vini an, men fò yo vini kanmenm. Se sa. Yo gen pwoblèm, yo twomatize, paske yo te pran yon wout pou yo tonbe pa bò isit. Sistèm ke kote yo ye a, li pa t prepare pou yo, paske yo pa t konnen si y ap vini. Tout sa se de zefè ki bay sistèm lan pwoblèm. Nan, se kisa w fè antanke yon kominote? Men, ou di li bay sistèm nan pwoblèm, men li bay paran yo pwoblèm tou. Li bay paran yo pwoblèm, jeneralman, li bay paran yo pwoblèm, men sistèm lan vin gen plis pwoblèm, paske fò w reponn a bezwen yo. Ba wi, absoliman. Nan, premye pwoblèm ki genyen, ke nou pa, se pa pou jodi a, se pwoblèm fò moun yo manje. Fò yo dòmi yon kote. Fò yo entegre yo. Bon, nou kwè ke sa nou vin tonbe lan sistèm IFSI, kote travay nou se yon travay dentegrasyon. Se yon travay mache ansanm avèk sila yo ki tonbe pa bò isit. M ap retounen sou kesyon w lan pou di, lè moun sa yo vini, se kisa w fè avèk yo? N ap klè pou nou di, difèt ke nou pa t konnen, nou pa t konnen sistèm lan, kijan bagay yo ap fèt, lè moun yo vini, nou sezi. Kounye a, lè w sezi, ou pa chita rete sezi. Fò w rantre lan travay, fò w rantre lan batay, paske Bondye te mete w la avan yo. Absoliman. Nou kòmanse ap fè sa ameriken an ta vle di assessment, need assessment. Chache konprann. Chache konprann moun yo. E pandan w ap chache konprann, w ap chache wè ki lòt moun ki genyen ki ka ede w. Se sa. M lan sistèm edikasyon, m pa pale de travay pa m, men mwen jis eseye mouvmante sitiyasyon an pou m wè kisa sistèm edikasyon an ka fè. Gen moun ki vini, ke lè yo vini, fò w gade a ki baz ke yo vini, akademik. Gen moun ki pote tout bagaj akademik yo, gen moun ki te deja prepare. Gen moun ki vini, se moun se lan vwayaj ke yo ye, lan pakou. Pa egzanp, ou konnen depi apre 2010, gwoup ayisyen ki ap rantre Ozetazini, yo yon ti jan divèsifye. Men, se boulvès total depi apre, ya, ya. Ou genyen ki soti Brezil, Chili, Ayiti, epi se ki parèt an tranzisyon. Men timoun sa yo, se sa ki enterese m lan domèn de rechèch, timoun sa yo, yo pèdi prèske 4 a 5 an lan lavi akademik yo. Se kisa w fè avèk li? Ou te gen yon sistèm ki te senpleman la pou reponn a bezwen gwoup, yon gwoup jeneral. The generic framework, sa se kisa sa vle di lè timoun nan vini, ou ba l yon tès pou w ka konnen ki kote ou dwe mete l nan klas. Alò ke timoun ki ap vini yo totalman diferan. Diferan. Bon, mwen menm, mwen di, se pou nou apiye sou sa yo konnen. Men, e langaj, li pa yon baryè? Bon, mwen menm, mwen kwè ke langaj la pa ta dwe yon baryè pou akademi a. Ok. Paske timoun sa yo, yo vini avèk surplus. Ok. Ou konnen gen timoun ki pale pòtigè, yo pale espanyòl, yo konn gen fransè, gen kreyòl. Yeah. Se kisa w fè avè l? Yeah. Kòm yon moun ki ap kreye pwogram, se pou w travay sou pwen fò yo. Se tip de bagay sa ke nou menm lan IFSI nou di n ap fè. Epi nou kòmanse travay ladan yo. Se sa k fè nou ap eseye mete yo, poze dè pyon, mete yo lan after school program, jis jwenn volontè pou ede yo, pale avèk sistèm edikasyon an ke l a Boston, Brockton, Worcester, pou n fè yo konnen, pou yo konprann yo, paske yo pa konprann yo. Yo te konprann se senpleman yon pwoblèm lengwistik, bagay la plis. Li plis ke sa. Li plis ke sa. Men ban m mande w yon bagay. Ou menm ki nan domèn nan, èske w rann ou kont, pa egzanp, e sistèm nan menm, sèvi avèk paran yo pou eseye motive timoun yo pratikman? Bon, m kwè se ou poze yon bagay ke anpil moun toujou ap pale de sistèm paran e lekòl e pwofesè. Pa bliye ke se yon dimansyon kiltirèl ke li ye. Lòske nou t ap leve, c'est sûr ke papa m, papa w, manman w, yon pwofesè se dezyèm papa, li te reprezante yon dezyèm fanmi. Alò ke pa bò isit se pa konsa ke li ye. Si yo pa wè w, ou pa rantre lan reyinyon ke y ap fè yo, y ap di ke ou pa angaje nan dimansyon akademik pitit ou. Nou di se djòb nou antanke CBO, enstitisyon ki andan yon kominote, pou fè yon edikasyon efisyan e pou ede paran sa yo. Epi pandan ke nou ap ede paran yo pou yo konprann, n ap ede sistèm lan pou yo chanje dinamis yo, paske pwoblèm lan pa menm jan avèk pwoblèm ke yo te 15, 20 an de sa. Sa se vre. Men kouman ou wè, pa egzanp, entegrasyon lidè kominotè yo nan yon bagay konsa? Paske ou te di l la nan kòmansman an. Nou la anvan, se yon chans ke nou te genyen. Nou la anvan, nou konprann, nou aprann, nou fè anpil rechèch, dapre sa w di. Men, nou menm, kòm lidè kominotè, kouman w wè nou angaje tèt nou nan yon pwogram konsa pou ede popilasyon an grandi? Bon, m pa t vle rantre ladan l non, men kòm ou poze kesyon an, m ap rantre ladan l kanmenm. Kòm li twò difisil, li anbetan? Non, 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 m se homme de policy e m fè un peu de politique, m ap rantre ladan l. Fòk ou konprann kominote w la. Ok. Fòk ou konprann kominote w la, ou gen yon kominote ki, m pa di divize, men ou pa gen yon kominote sèlman. Ou gen yon kominote ki retranche. Nou gen de gwoup segmante, nou pa gen yon kominote. Lan aspè sa, ki sa k fè, chak moun vle batay pou ti afè pa yo. Alò, mwen di moun ke lan entegrasyon, lan responsabilite nou pa rapò a moun, paske m wè limen, pa rapò a timoun pou w konnen kote ke yo ye, kote yo dwe rive. Fò w ta devlope yon mach a swiv pou yo menm, pa ta dwe gen ti gwoupman sa yo. Nou ta dwe gade yon vizyon ki pli laj, holistically, gade yon apwòch ki ekstrèmman broad, epi pou n atake pwoblèm nan. Now, èske sa kapab anpeche nou, paske sitiyasyon yo, ou gen de gwoup segmante, ou gen moun ki pa vle travay, ki ap, sa ap fè travay X, epi li menm li ap sable w, y ap sabote w. Non. Nou di kèlkeswa pwoblèm lan, li dwe jwenn yon solisyon. E piske yo vini, se pwoblèm lan. Yo vini, se pa yo k pwoblèm lan non, li vini yon pwoblèm pou nou, paske fòk nou fè analiz sou li. Absoliman. Fòk nou chèche pou yon solisyon. Men ou panse, pa egzanp, sistèm nan, lè l konprann sa w sot devlope a la a, li fè tantativ pou l apwoche lidè a? Bon, wi, bon, mwen panse, an nou pran, pa egzanp, yon kote ke m ap travay, sistèm edikasyon ke nou genyen. Pa vre, gen anpil moun ki ka repwoche sistèm akademik lan Boston, sitou ekòl segondè yo e primè yo. Men, di fèt ke timoun sa yo tonbe pa bò isit, ou gen yon bezwen pou yo menm. Fòk ou reponn a bezwen yo. Paske lwa lan edikasyon di, kèlkeswa timoun ki tonbe andan yon peyi, depi yo a nivo de 5 ou 6, fòk ou kapab reponn a bezwen yo, e si se pou ba yo klas kote ke moun konprann yo, fòk ou fè sa. Wi, sistèm lan reponn. Ban m di, ban m eseye divèsifye l d'une façon pou ka moun ka tande l e konprann li byen. Ou te gen yon sistèm mono. Kote ke timoun vini epi y ap pran edikasyon nan yon sèl lang. Ok, kote ke ou gen pwofesè yo, se mono yo ye, se kilti yo pa apwoche a ou menm. Alò, ou vle di ale nan yon sèl sans. Nan yon sèl sans. Ok. Epi, kounye a, piske vin gen lòt migrant ki ap tonbe anndan peyi a, yo sètoblije chèche aprann, epi yo konnen de lòt moun yo, yo al chèche konnen moun yo. Yo pran dòt pwofesè. Nan, kisa ki vini lan epòk sa kounye a? Nou gen yon epòk, sonje ke m pale w, nou di ke gen yon seri de timoun ki sòti lan lòt peyi, ki gen sa nou rele yon, w a ede m, yon gap akademik, ki pèdi anpil ane. Sistèm lan reponn a bezwen an. Li ka pa efikas e efisyan. Men yo eseye chèche yon fason reponn kantmenm. E se sa ki enpòtan kanmenm. Li enpòtan paske se eseye a pou rive jwenn solisyon ki ideyal. Vwala. Se pandan ke w ap eseye. M kapab fè yon esè, premye esè a li pa bon. Ok, pa gen anyen ki fiks. Dynamic, fòk m ka gade, m di well, fò m teste l, fò m mezire l. Ou sonje adaj sa a ki di, ou gen dwa tonbe 20 fwa. 20 fwa. Men se leve apre ventyèm fwa a. Se sa, se sa. Ale pi devan. E nou di ke se anpil sistèm ke ou wè ki egziste la yo, yo gade pa rapò a tip de travay ke lòt CBO oubyen enstitisyon ap fè. Pa egzanp, lan domèn pa nou, yo kwè lan CBO. Yo kwè lan non-profit institution yo paske se yo menm ki gen plis kontak avèk nou. An en mo, ou ka di nou sa CBO ye? Bon, CBO se sa nou rele de non-profit institution. Se moun ki ap bay sèvis a yon kominote, a yon gwoup, etsetera. Tande, gon aspè nan kesyon edikasyon ki enpòtan pou mwen, sitou lè yon timoun soti yon lòt kote epi l vin kòmsi pantan sou sistèm sa a. Sa konn rive, pa egzanp, ke timoun, moun yo di, paran, tout moun k ap gade yo di, sistèm edikasyon bò isit la kale je yo sou timoun lè l fèk antre nan lekòl la. Li bezwen konn yon bann bagay. Li bezwen konn si l manje, li bezwen konnen si yo konn bat li lakay li, li bezwen konnen si l ap soufri, li bezwen konn yon bann bagay. E sistèm nan antre fon nan sa. Kouman ou wè, pa egzanp, sistèm sa ka prepare paran yo pou yo menm, non sèlman yo konprann sa sistèm nan ap fè, men pou an menm tan yo degaje yo, edike tèt yo pou yo mete timoun yo kòmsi apye nan pwogram nan. Bon, nou di ke edikasyon pa fèt pa yon sèl grenn moun. Gen yon adaj, bon, byen ke te gen yon powèt, yon moun ameriken ki te vle konprann se li menm, men se yon bagay de Lafrik, se edikasyon se nan vilaj. Se yon frim de vilaj, se yon frim de panse. Se tout moun. Si nou ap gade nan dimansyon de griyo ansyen an, li pase enfòmasyon de yon jenerasyon a yon lòt. Men nouvèl teknoloji yo ap ede bagay sa anpil. Ah bon, wi, li ede, li ede e kraze a. An menm tan. Fò w ka striktire l. Si w pa byen striktire l, ou gen pwoblèm. Yeah, je vois. Nan, lè timoun nan rantre isit, bon, pou distri ke m ap travay la, nou gade, nou kreye ce qu'on appelle des parents de liaison. Se lan atravè lyezon an pou kò, pou moun ki ap dirije lyezon an, ke l te ispanik oubyen ayisyen, fransè, eksetera, ke nou gen de gwoup ladan yo, yo menm yo sètoblije al chèche pou konprann bezwen paran an. Poukisa ke nou fè sa? Se paske nou di, lè timoun lan rive lakay, ou pa gen yon pwofesè avèk li. Premye pwofesè timoun lan, se papa a manman. Piske se sa, nou sètoblije fòk nou ekipe papa a manman. Èske li efisyen e efektif? Not really. Èske se sa n ap chache tou? Bon, anndan sistèm edikasyon, nou kwè ke se bay aksè. Ok. Se aksè a ke nou dèyè. Men veritab mo a. Vwala. Nou bay aksè, piske gen aksè a, nou di bon, nou reponn a sa ki bezwen, paske ou pa bezwen bay 100% an. Men depi ou ka bay aksè timoun nan, li ka konprann, ou pèmèt a ke papa a manman kapab konprann, papa a manman ka li progress report yo, papa a manman, si l prale lan lekòl la, li kapab jis jwenn yon fason ke l kominike avèk pwofesè a pou l konnen sa pitit li aprann, nou di, well, nou reponn a dezirata yo. Men ban m mande w, èske nou gen yon sistèm, nou gen yon mwayen pou n evalye premye travay nou fè la a deja? Lòske w di nou, èske on M ap pale parle de sètènman CBO, de isi? Yes. M ap pale de, non, m ap pale de, anfen, si w vle, globalman, de tout sistèm nan e menm si sa l antre fè nan yon bagay konsa. Bon, mwen eseye gade, bon, m pral reponn ou a de volè. M pran, piske mwen se youn nan moun ki te ap kreye senaryo akademik sa pou IFSI, nou di wi, nou eseye evalye tip de travay ke nou fè, paske tout travay ke w dwe fè, fòk ou gen yon tan pou w kapab mezire sa w fè a. Fò w mezire l kounye a. M kontan tande mo sa a. Ou konprann? Se la ki kapab pèmèt nou nou fè des projections. Anpil fwa lòske ou pa mezire, ou pa fè des recherches, ou pa fè pwojeksyon, ou mete tèt ou lan pwoblèm pou w fè l. Failure kapab gen diferan ways pou w gade. Mwen menm, m gen yon standa akademik. M gen yon standa ke sa m ta vle pou timoun yo aprann. Now, an nou di ke mwen vle pou timoun aprann lan yon standa, epi malerezman ke timoun sa li gen yon dimansyon psikolojik oubyen des frame byolojik ou di mwens des frame anviwònmantal ki frennen sa. Ok. Kounye a, se pou m al gade kisa m pral fè pou m jwenn de resous pou reponn a sa, pou m vini a sa m Trè egzakteman. Konprann? M panse se a sa ke nou ye. Nou ap fè dè zefò, ke lan dimansyon sistemik ou dimwens lan dimansyon CBO yo, pou nou wè kijan nou te kapab reponn a bezwen timoun nan. Ban m mande w, bon, m pa konnen si petèt se dènye kozman n ap fè aswè a. Èske ou ka di ki pi gwo pwoblèm jodi a nou rankontre bò kot timoun sa yo ki soti nan divès kilti, ki gen divè langaj, ki gen tout kalite bagay diferan de sistèm mono a k te la a. Ki pi gwo pwoblèm nou rankontre? Bon, m pa kwè pwoblèm, gen anpil pwoblèm, ok, men kòm nou di ke kèlkeswa pwoblèm li merite a yon solisyon. Youn nan pi gwo pwoblèm ke sistèm lan an jeneral an swa ke bagay se te kounye a la, pandan ke m ap pale avè w, nou poko konnen kisa ke nou pral fè pou n mete timoun nan yon sal de klas. Èske nou dwe ogmante sal de klas yo de 30, 33, pou l ta rive a 40 an kòm d'autres pays ap fè l? Rezon an se paske nou gen timoun ki ap tonbe sou nou chak jou. A konbyen nou ye kounye a? Ah bon. A konbyen nou ye kounye a? Si m ap gade de pandan lekòl la ouvri jiska kounye a la, apeprè yon ventèn, kenzèn de jou, nou wè chak jou prèske 45 a 60 migrant coming to the system. E now, se kisa w fè lòske ou gen sal de klas yo ki te deja gonfle? Pa bliye ke w ap viv lan yon peyi de lwa. Ou ka di w ap bay sèvis, epi ou gen de ajans ki ap ale a lankontran de sa, paske sistèm lan, yo di w ou pa ka foule klas ou avèk timoun. Non. Non, se vre, sa ap aprann lè sa. Sa ap aprann. Men kounye a, ou sètoblije gade, wè, ki lòt altènativ. Èske se yon pòtab pou bay edikasyon? Menm lan pòtab la, li gen pwoblèm, paske ou vin genyen pwoblèm avèk enstitisyon ekstèn yo, ki pa konprann sitiyasyon, men ki la pou yo reglemante w. Pou nou menm pa bò isi, nou di ke, bon, travay nou apèn kòmanse. Pandan ke moun yo ap vini, nou dwe ekipe n, si se, menm si se lan lari a pou n bay edikasyon, n ap, we'll do it. N ap bay li. Paske nou kwè ke yo bezwen. Nou toujou di tout moun, tout moun ki kotwaye nou, se pa fòt moun yo. Piske se pa fòt yo, an nou rete kòm eponj pou yo menm, epi ede yo pou n kanalize yo. Pa vre? Se sa ke nou kwè. Doktè Kaimit, ki espwa nou? Espwa? Bon, papa m toujou di ke depi tèt ou pa koupe, ou gen espwa pou mete chapo. M wè anpil bagay sou dimansyon polisi ki ap fèt pou peyi m lan. Yes, èske m renmen l? Pa vrèman, men individually, m kwè ke li bon pou chak grenn moun. Ki espwa nou? Espwa nou, se bay timoun yo opòtinite pou yo ale pi devan. Premye frame, sa ke mwen menm, lè m te nan legliz, nou te gen yon pwogram atravè dè zegliz, jis sa pou nou kòmanse, pou nou di, ah, ok, piske peyi sa li gen 5 an frame edikasyon. Ou gen the independent one, ou gen the parochial one, ou gen the general education, epi l bagay. Nan, ki frame mwen, se si gen posibilite nan gwoup timoun sa yo pou nou ba yo aksè a edikasyon an jeneral, ede yo fè pakou avèk yo, e sila yo ki kapab ale nan independent school yo, sa se yon lòt pwogram ke nou kapab vini pou nou pale de yo menm, pou yo rive pi wo, paske, ki sa? Yo ka chita nan menm klas avèk timoun miltimilyonè yo tou. Paske yo gen kapasite, yo kapab. E nou kwè ke nou kapab rive. Doktè Caïmite, jodi a la m ta renmen ou fè yon apwòch pou mwen sou kijan w wè IFSI li menm antre nan koze sa. Paske tande, m panse an plis dèt yon entelektyèl, m kwè w se yon militan tou. M ta mèt di w militan dwa imen, piske yon moun k ap batay pou moun jwenn valè yo anndan yon sosyete, ou se yon moun k ap batay pou dwa moun respekte. Pou mwen, se konsa l ye. Donk, ou pa sèlman yon rechèchis, ou pa sèlman yon entelektyèl, men ou se yon batayè pou mwen tou. IFSI, pou mwen menm, li enkane sa n ap di la a. Batay pou moun jwenn valè yo, batay pou moun jwenn fòs yo anndan sosyete a, e batay pou entegre moun ki fèk ap vini yo anndan sosyete sa a. Pale m. M konnen w nan IFSI, kouman w wè IFSI ap degaje l nan sans sa a? Dominique, an nou di ke se chak jou ke kò administratif IFSI ap poze tèt yo kesyon, ap gade èske sa nou di an, filozofi nou an, objektif nou an pou reach out, pou entegre kominote a, ki kote ke nou ye ladan l. Lòske nou pale de entegrasyon, nou wè lòm lan tout valè l, lan tout dimansyon li. Piske moun sa yo, yo vini avèk timoun, se kisa ke nou ka fè avèk timoun yo? Sa se te premye pwen ke nou te gade lòske nou te kòmanse. Nou pa kòmanse senp, nou gade pwoblematik yon kominote oubyen de gwoup ki ap viv lan yon zòn, epi nou di kisa n ka fè. Paske lè Bondye dote w de edikasyon, se kisa w fè avèk, èske w pral kache l, se kisa w pral fè avèk li. Nou kwè ke nou kòmanse jwenn de repons, men nou pa jwenn full repons a sa ke nou bezwen. Men nou ap batay. Poukisa ke nou di nou pa jwenn full repons? Timoun yo vini. Dan premye tan, se t ap batay pou nou rantre timoun yo ki gen kapasite pou ale pi wo, mete yo lan bon lekòl. Paske gen lekòl a lekòl. Se bay timoun aksè a lekòl. Se bay timoun aksè a lekòl, sa nou rele independent school, pou yo te kapab prepare yo pou yo al nan independent school. Enfòme paran, menm sila ke ou ta vle bay enfòmasyon, kote enfòmasyon an pa pase. Se atravè tip de batay sa yo ke nou di, ah, pwoblèm lan pi gwo. Li yon gwo pwoblèm, paske pandan ke w ap pale de paran, ou gen paran, sa nou te konnen an Ayiti, se vre, paran ki pa konn li, ki pa konn ekri. Paran ki... E l anpil, chif la wo. Chif la wo. E lòske nou ap pale de, nou di nou vle moun yo akiltire, men se kisa ke yo konprann de akiltirasyon. Fòk nou break it down nan yon fason, nan yon frame, ke yo ka konprann li. Dimansyon de langaj. Moun yo tonbe pa bò isi, yo bezwen travay. Se pi gwo bagay lòske w tonbe lan yon zòn epi w fè 7 mwa, 8 mwa, w poko ka travay, epi vant lan di w fòk ou fè yon bagay. E zòt ap di w, well, pou w travay fò w gen langaj. Moun yo konn pale, paske yo te pale yon lang. Men, yo poko gen lang ke yo pale pa bò isi a. So, nou sètoblije reponn a bezwen sa yo. Gen yon lòt dimansyon, nou di ke pwoblematik peyi nou fè nou fè yon sèk an won, paske nou jwenn de pwofesyonèl ayisyen ki vini, ki jan w pral entegre yo, se kisa w dwe fè. Timoun ki fini reto filo an Ayiti, ki tonbe pa bò isit, èske ou senpleman vle gade yo lan je, san pou otan w pa fè anyen? Fòk nou reflechi sou yo. Pi gwo pwoblèm pa m, mwen menm kounye a, se timoun, sa nou di ki gen gap akademik yo, epi ki gran. Se kisa w pral fè avèk yo? Ou ka gade, m kesyone administratè m yo, pou timoun ke yo di ke ou mete l nan high school paske l gen 17, 18, 19 an, ou di w pral gradye l, kijan w pral gradye l paske fòk li pase 3 tès, 3 egzamen, menm jan avèk nou an Ayiti. Epi timoun sa yo ki pral rive, yo pa ka al nan kolèj paske yo pa gen yon fondasyon. Èske ou pa ta dwe dyaloge antre ou pou wè, ba yon bagay manyèl? Paske si w pa ba yo yon bagay kote ke pou yo rive, pou yo gen yon fanmi, si tèt la rive pi lwen ke yo ka kòmanse, yo ka vle kontinye, ya kontinye. Men ba yo yon bagay. Si ou pa ba yo yon bagay, kisa l fè? You are doomed to fail again. Paske pwoblèm lan, li pral reponn a sosyete a. Ok, ok. Men mentnan, èske ou ka pale de yon sèten rapò ant IFSI avèk moun ki nan sistèm, ki ap fè sistèm edikasyon isit? Gon rapò e kouman IFSI fè apwòch la avèk yo? Bon, tout sistèm, tout sistèm, tout CBO, tout non-profit, lòske ou andan yon kominote, ou fè yon assessment need, need assessment of your community. Kisa ou bezwen, kisa k genyen, e kijan ke ou pral adrese yo. Now, Lòske ou fin fè sa, paske pa bliye sistèm lan, li la, li etabli. Bon, si sa ki byen fèt yo, yo voye moun ale lan kominote a pou yo fè dè sondaj. Men se ou menm antanke kominote ki pou pote ale. Bon, nou byen kontan ke nou gen yon patnè, an lokirans Doktè Gabo, ki toujou ap brase. M toujou di ke li se yon movers and the shakers. Yo rele l l'infatigable. L'infatigable. E li vini avèk yon moto, pa gen kesyon ke w pa kapab. Tout bagay dwe gen yon repons. Menm lòske se pa repons nèt la, men fòk ou chèche yon fason. Kisa nou fè? Nou adrese nou avèk sistèm lan. Se pa pou san rezon ke ou konnen IFSI, dè jenèz nou, nou kòmanse nan bay sèvis summer school a timoun ki anndan sistèm lan. Te gen yon epòk, m sonje nan dezyèm ane, m gen yon paran ki di, a, nou menm nou mèt tou fè yon lekòl. Paske ou gen prèske 450 timoun anndan yon summer program. Nou patnè avèk lekòl yo, jis sa pou ede yo, paske nou konnen pwoblèm yo, paske pwoblèm yo, yo vin jwenn nou chak jou. E sa ede paran yo tou, pa egzanp. Bon, wi. Paske fò paran, ou t ap pale sa, ou mansyone kesyon vant lan. E depi paran an gen yon chans pou l sòti nan lari, pou l al chache kot manje a ye, e li gen chans tou pou l met timoun nan yon kote, non sèlman l ka aprann, men l ap nan yon anviwònman ki valab pou li, paran sa a vin gen yon sètèn kyetid kanmenm. Bon, vwala, se sa. E sa fè m dakò avèk prensip sa a, kouman IFSI li menm li apwoche bagay sa a e jan l foure pye l nan batay la. Se yon batay ki long, se yon batay jis a non retou, paske nou poko genyen batay la, paske n ap batay toujou. E chak varyab ki vini tonbe sou nou menm pou nou wè kijan ke nou kapab reflechi sou li e pote yon solisyon. Menm lòske solisyon an, ma wè, m repete sa plizyè fwa, solisyon an pa efektif. Malerezman, nou gen moun ki ap gade èske w ap travay vre. Wi, se pa la dènyè solisyon. Se pa la dènyè solisyon. W ap rive la. Kijan ke m kapab reponn a yon sitiyasyon? 1, m ap vin sou paran yo. Ou gen paran ki vini ki pa, ki bezwen anglè. Mwen tcheke prèske tout inivèsite yo, tout community college yo. Yo tout plen. Yo boure. M voye menm timoun ki gentan fè reto filo, ke m gen tout papye yo, antanke volontèman, mwen di m ap ede yo. Men lè w voye yo lan Roxbury Community College, Bunker Hill, Massasoit, tout ladan yo, tout fèmen. M pran chans, m jis ale nan enstitisyon panyòl yo, yo tout fèmen. Yo bloke. Bon, m tcheke isi, sa se premye baz la. Imajine w, ou gen prèske, nou gen, nou bay sèvis an prèske 37 a 38 gwoup. Y ap pale, y ap pale de yon chif ki depase yon milye, hein? Wi, wi, bon, se sa, paske si w gen 37 miltipliye pa 42, 37 pa 38, se yon gwo chif. Ou se yon lekòl, ou se yon sistèm an swa. And, fò w fè l, fò w fè l byen, fò w chèche de volontè ki konn fè, epi fò w evalye sa w ap fè a. Epi ki kote ke w ye. Lè moun nan vini, si l fè yon premye 6 mwa nan yon klas, èske w ap kenbe l nan klas la? Oubyen ou ogmante l, ou evalye, epi pou w ale pi devan. Bon, kisa ke nou ap chèche? N ap chèche yon maryaj. Yon maryaj, yon kolaborasyon, jis ant inivèsite yo, baz kominotè yo, jis pou nou wè ki kote ke nou te kapab ale. Paske moun gen yon move enpresyon de nou menm nan antanke pèp. Yo panse du fait ke nou soti lan yon peyi nwa, yon peyi ki pòv, yon peyi, nou pa gen anyen a ofrir. Alòske nou gen yon kò pwofesyonèl ki ekstrèmman laj, ki kapab ofri e bay sèvis a sistèm lan. M p ap pran chans, m p ap pran chans korije w non, e pa sa m ap fè. Mwen menm m prefere di yon peyi ki apovri. Ah wi. Nan tèt mwen se konsa m wè l. Alò, lwen de okenn lòt kesyon politik ou bagay konsa, men pou mwen menm, je suis un appauvri. Paske m panse ke Ayiti te ka bay mye ke sa, ou konprann? Bon, natirèlman, lakay nou, nou gen de moun ki ou konprann? Pa fè sa pou yo fè. Pa fè sa pou yo fè. Pa fè sa pou yo fè. Men si nou vle E nan tout nivo, hein. Nan tout nivo. Entelektyèl, e politik, kèlkeswa sa ou ta vle a, elit nou yo fayi. E bon. Yo fayi. Dominique, nou di wi yo fayi, nou di ke yo pa rive a, èske yo te gen objektif? Bon, sa se yon kesyon mak, nou pa rantre ladan, nou pa fè vle fè politik. Men lè moun sa yo vini, se kisa ou dwe fè? Se sa. Se sa ke m ap mande. kominote m lan. Mwen mande yon kominote ki dwe batay. Se sa. Batay pou kiyès? Pou ou, pou pèp pa w. Lòt yo, yo fè l, yo òganize yo d'une façon pou yo bay sèvis a pèp yo. Nou bay plis sèvis ke tout enstitisyon ke w tande yo. Pa egzanp, nou gen lòt enstitisyon latin ke si w ap gade pwogram anglè yo, si m di w nou gen 37 a 38 klas anglè, e chak klas yo gen apeprè 40, nou prèske pa ka pran moun ankò, piske nou di moto nou se pou nou toujou bay sèvis, n ap chèche lòt kote, lòt legliz, lòt enstitisyon ki dwe ede nou ouvri pòt yo pou nou bay anglè, pou nou bay lòt sèvis. Sa, li merite, se chif ki bezwen pou moun konnen. Nou ap gade, nou di, moun nan fòk li se yon pwofesyonalite, nou pa di gen, kèlkeswa travay ke moun fè, depi ou pote manje lakay la, ou ka pote l, epi ou travay, men nou kapab di yon moun ki te lan sante, yon pwogram CNE, se yon bagay ke nou ka fè. Wi, se sa m ta pral di w la. Se batay pou li, pou l egziste. M ta pral di w sa la, paske m fèk sot nan yon reyinyon la, anvan nou antre lan ti rankont sa a, n ap fè mwen menm avè w. M sot nan yon reyinyon kote m tande y ap pale, IFSI fèk gen lisans pou li train moun nan kesyon CNE. Wi, se sa. Se yon bagay ekstwòdinè. Donk, nou te genyen l deja. Nou te genyen l deja? Nou te gen, nou t ap travay sou dimansyon sa a, paske nou te wè gen bezwen pou moun ki vini andan kominote a, paske the pay is much better. Yes, better. Ayè, pa vre? Sètadi, si m ekipe yon moun pou li fè 25, 30 dola lè, sètadi, pandan l bon pou moun lan, li bon pou mwen. Se paske m renmen tèt mwen, sa k fè m vle bay sèvis sa yo. Se sa. Paske m pa janm konn kote m ka tonbe. Se sa. Ou konprann? So, anpil moun mal konprann bay sèvis. Paske sèvis, se paske ou vle resevwa sèvis tou. Si m renmen tèt mwen, m renmen pitit mwen, m dwe renmen pa zòt yo tou. Paske, E se konsa, e konsa renmen peyi a vini tou. Vwala, paske lè yon timoun, lè yon timoun, m gen yon jenòm ki li se yon surgeon. Lè l ap pale ak gran frè m, li di m, bon, premye moun ki te mete zafè med school nan tèt mwen, se yon mesye, yo rele mesye Kayimit. Lè sa a, bon, jèn, epi, Sa vle di la, ou tou di m ou fè ti pa w, pa vre? Ah wi! Epi, bon, kounye a, ti plè di m, epi gran frè m ap di m, men poukisa ou te bay ide sa? Paske nan fanmi nou, nou kwè nan edikasyon. M di, men pa bliye ke papa m toujou di m ede tout moun ki sou wout ou. Poukisa? M pa konn kote pa m yo pral tonbe, paske m pa aple pou m bay tout tan. Si m ede w pou w ka manje, si m ede w pou m montre w kijan pou w peche, non sèlman w ap reponn a bezwen w, ou ka reponn a anviwònman ki tou pre w la, epi ou ka reponn a bezwen peyi w. E ou sèten, ou sèten se sa IFSI ap fè la a? Bon, nou kwè se moto nou, se djòb nou, lòske nou ap pale de entegrasyon, edikasyon, se anviwone, bay moun akomodasyon, se lespri. Men èske nou reponn pafètman, katolikman, m ap itilize mo sa. Se katolik m ye. Se katolik. Mon grand frère a t ap itilize l kanmenm. Nou se, non, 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 men pa bliye ke a chak bagay ke w ap fè, fò w ka poze pou w gade sa w ap fè. Ou enplemante li, ou gen yon òganizasyon pou opere sa k ap fèt la, epi pou chita bak, pou gade sa k ap fèt la, epi pou mezire l. A chak kote, èske sa m ap fè a, èske l efektif? Si l pa efektif, kisa m ka fè pou m ale pi devan, pou mete l lan yon estanda kote e pa ba, ba, ba yo m ap bay, men moun nan li ka rive, epi yon kote pou l vole pou. Avèk Lesansyèl pou mwen menm nan tout bagay sa yo, se kouman ou desann nan nivo ba sa a, epi pou remonte avèk lòt moun. Sa pou mwen se li ki esansyèl. E kèlkeswa nivo ou rive nan sosyete a, ou ka fè sa, Pou mwen menm, e sa m sot di w talè a, ou fè pa w la. Nou kwè Dominique lan yon teyori ke yo rele the bottom up theory, se kote ke m chita anba, bon, le christianisme an, se sa ke li ye. Nou p ap pale de relijyon la, men nou desann anba a, epi pou nou wè ki kote ke nou kapab rive jiskaske nou pa gade lan kwafè a pou nou desann, nou desann anba, epi pou nou bay sèvis pou nou rive kote ke nou bezwen. Ban m di w, kanmarad, mwen menm, m ta kenbe la, m ta kenbe w la petèt pou jis demen, si m te kapab. Ou konprann? E paske m panse ou edifye anpil, anpil, anpil moun e m renmen apwòch ou yo. Ban m di w yon ti pawòl. M te poze w kesyon sa a deja, M ap retounen sou li. Pou mwen menm, ou sanble yon nèg ki gen espwa ke anpil bagay ka rive fèt la. Non sèlman avèk angajman isi, angajman pa w, angajman lòt kalite moun k ap debat pou mete nivo a pi wo. M sèten, jan w te vle fè m konprann nan, w gen espwa bagay yo ka chanje. Pa vre? Dominique, se lespri, se lespri. E nou di ke fòk yo chanje. Nou pa ka rete tout tan. Tout pèp batay pou yo rive yon kote. Menm lòske yo pa rive a apoje, a kote ke yo panse ke yo t ap rive, men yo rive yon kote kantmenm. Nou kwè nou soti lwen antan ke enstitisyon. Nou kòmanse trè fèb. Se nou 2 ou 3 ki te la, nou pran yon lòt ki ap mache al chèche timoun, men jodi a gade nou ap bay sèvis a plis de 4000 a 5000 a 6000 moun. Oh. Mwen, ou oze wi lè w ap bay chif konsa. Bon, bon, se zòt pa, bon, nou pa fè sa. Non, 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 alò mwen menm mwen ka di sa, m temwen a ki flo moun yo ap antre la. Yeah, non sèlman a flo moun yo ap antre. E lè yo vini, se pa gade yo vin gade, se sèvis yo vin chache. Ou konprann? And guess what? E pa gen yon sèl IFSI. Ah, pa gen yon sèl. La nan Massachusetts sèlman. Nou plizyè. Nou ta ka di petèt gen 5, 6, ou konprann? Vwala. E nou kwè ak tout kote ke yo lage yon plo ayisyen. Se wòl nou antan ke gwoup pou nou al chèche yo e ba yo sèvis. Se nan edikasyon, m ap, m tcheke avèk tout sistèm plan Plymouth Plantation. Nou ale. Taunton, nou ale. Worcester, nou ale. Everett. Everett, nou ale. Bon, guess what? Brockton. Tout kote sa yo, nou ale. E guess what? Nou vle prepare moun yo tou, lòske ou konnen gen lòt eta ki pa menm bagay, but nou pa pral antre nan sa, paske li un peu politize, but nou eseye touche tout baz yo, e nou, an gen de lè ke gen moun ki pa ka dòmi, wi, gen moun pandan yo ap dòmi, bon, sa se pa mwen menm, se konfrè a, ke lè l rele, li panse a yon ide, li leve. Yo pa bezwen yo anpil. Bezwen yo anpil. Piske bezwen yo anpil, nou rele tout yon kominote, tout moun ki vle e panse a dimansyon dentegrasyon, ann pote kole jis pou bay repons a sa. Se ce qu'on appelle la bataille en avant. Ou konprann? Se devan n ap gade, epi soulve tout moun pou monte ansanm. Nan gwoup mwen an, nou gen yon moun ki di, Hey, listen, moun gen dwa pale, wi. Kote w vle a, èske w la deja? Se sa. Èske w wè limyè a? Se sa. Se sa. Monchè, m di w li deja, m ta ret pale avè w, men m gen yon pwodiksyon, ou konprann? L ap gade m la, l ap ban m kout bagay li de tanzantan pou di m lè a rive. Lè a rive. Li rete m la pou m remèsye w pou efò sa a, paske se yon bagay ekstwòdinè, m konnen kouman w angaje, ou konprann? Men anplis de sa, zanmi sa yo k ap gade nou la a, k ap tande nou la a, fò m di yo mèsi tou dèske yo aksepte prete nou zòrèy yo pou yon ti tan, prete nou je yo pou yon ti tan. Sa fè anpil, anpil plezi. Kite m di w, Dòk, ou gen yon dènye mo, pa vre? Ki sa l ta ye? Bon, sa l ta ye, Dominique, se senpleman di mèsi avèk tout ekip la ki jis fè yo devwa e reponn a yon bezwen kominotè. Nou di san enfòmasyon, pèp mwen ap peri. Nou kwè ke nou bay enfòmasyon sa nan tout disiplin, nan tout frame, nan tout panse nou. Mwen aplodi nou, jis sa pou tip de travay ke nou ap fè. Men, m ka fè yon ti goumen avè w, paske ou konn sa k rive? Ou dwe mwen, ou dwe mwen omwen yon lòt rankont. Paske gen omwen 4 kesyon la, ou pase sou yo a cheval. A cheval. E yo merite anpil repons ke m konnen w genyen. Ou konprann? N ap vin sou yo. Donk ou dwe m. Bon, se sa nou di ke a tout moun, ke a la pwochèn, ke nou la, Doktè Kaimit Edner ap la avèk nou, jis pou ede, e paske wòl nou, se enfòme kominote a, epi mete men nan pat la, jis pou fè kominote a avanse. Mèsi anpil, Doktè Kaimit. Mèsi nou menm ki t ap gade, ki t ap tande. Nou di n a la pwochèn. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès.